Antouka, e li tande Matyas, misye pale byen, men misye ta fè yon bon eli, li ta fè yon bon kandida. Men li te di sa avèk ironi, kòmkwa Matyas kandida. E m di misye, e alò? E si Matyas ta kandida, bon, ki pwoblèm? Se dwa sitwayen. Bon, ban m di w, reponn jan w vle, Matyas. Pale verite, fè sosyal, pote pen, pote sandal, pot dlo toujou atribye a politik pou kandida. Sa k fè kandida poze pwoblèm, se paske lan de twa mwa depite w milyonè, lan de twa mwa senatè w milyonè. Lan de twa mwa prezidan w miltimilyonè, se nòmal lan de twa mwa minis ou milyonè. Sa vin fè ke chak jou ou ta ka di, chak jou ou ta ka di ou pral okipe yon fonksyon ki se sèvis piblik lan, ki tounen sèvis prive an, ou vin tounen yon menas. Menas pou lòt nèg ki konprann ke Leta a se yon kote pou vin fè lajan. Se sa k fè lè m ap pale avèk nèg ki anvi al fè politik sa a apre Jovenel la, mwen di yo fò yo fè redisyon kont. Jodi a m p ap dakò Non, se bezwen bezwen w di ke ou pa gen ankenn aspirasyon. Fò m di w. Ou konprann? E byen souvan se yon nèg ki petèt nan zòn kote w ye, e ki wè, ah, jan Matyas ap devlope la, Matyas genlè reprezante yon menas. Bon m fè l di, li pa enteresan. Kite m di w m avè l. Lè m t ap fè komedi. Ou pa gen dwa poze yon sitwayen kesyon sa. Lè m t ap fè komedi. Sitwayen deside sa l vle. M avè l. Lè m t ap fè komedi, se te yon chwa. Ou pa gen pou reponn. Yon chwa, non, non, m ap reponn. Se yon chwa pou m desèvi peyi m. Pou m te fè mesaj la pase. Se te tout yon ekip ki met ansanm pou fè l. Se te pou sèvi peyi m ankò. Tout sakrifis bon si se pou m sèvi peyi m. M pa gen foli kandida, paske pou mwen, nèg ki gen foli l yo, se nèg ki gen foli lajan. Se sosyete a ki pou detèmine ki moun yo wè ki ka sèvi l. E mande sitwayen an, silvouplè, èske w anvi al rann nou sèvis sa a? Se pa nèg ki pou pot kòb kleren, kòb wout, kòb pon, kòb transfòmatè, kòb manje, pote jwèt domino, fè djidje vin jwe rabòday, epi di y ap fè sosyal. M panse ke jodi an, lè yon jèn gason ap travay pou peyi l, yo santi ke l konstan, l konsistan, yo santi ke y ap bezwen enèji sa a, nan kèlkeswa nivo l ka ye. Poukisa yo pa di kazèk, azèk? Si m di m pral delege de vil, sa p ap deranje pèsòn. Paske la pa gen lajan. Se yon grenn moto, kèk milyon goud. Men, fò m di w m te kandida otomatikman m fèt ann Ayiti. Si w di w pral kazèk, ou pa fè pèsonn mal. Tandiske otomatikman m fèt ann Ayiti, m kandida pou lamizè. M kandida pou m pa anyen. M kandida pou m moun anba. M kandida pou m pòv. M kandida tou pou m mouri menm jan ak moun Lasalin yo. M jis kandida pou m vwayaje kite peyi an, al viv yon lòt kote. Mwen ka nenpòt kandida, men se sosyete a an swa k ap detèmine si m ka sèvi l, e mwen menm m pral reflechi ak fanmi m pou m wè ant sa m gen vokasyon pou li an ak sa k bezwen m nan, kiyès ki pi enpòtan nan moman an. Repons ou an bon, paske mwen menm se youn nan bagay m pa konprann. Se menm jan lè yon moun fin vote, ou pa ka mande l pou ki moun li te vote non. Se yon bagay pèsonèl. E nou tout nou gen yon seri de dwa antanke sitwayen. Donk n ap fè sa nou vle, lè nou vle, jan nou vle. Donk sa pa dwe, pa ta dwe yon pwoblèm pou pèsonn. Ok, n ap pran lòt, bon Junior li menm se telefòn nan ki enterese l. Junior, an nou pran 06 56. Bonsoir. Bonsoir mesye Marvel. Wi, wi, ann ale. M salye envite yo, m salye Mathias. Bon mesye Marvel, opinyon pa m jodi a se sou rankont k ap fèt Marriott la. Richie gon mizik li fè kote l di bon m poko mouri Eritye ap goumen. Men men m wè nan opozisyon sa ki fè peyi a plis mal ke Jovenel la, Jovenel poko ale, m wè opozisyon ap goumen antre yo. Monchè si w ta wè sa k ap pase Marriott la, se lapenn. Paske kote nèg yo ap goumen antre yo la, genyen ki vle ale a la kou de kasasyon, genyen ki vle se yo pou nome pou prezidan pa yo, men m poko wè kote peyi sa prale. E sa k fè mwen menm m prekonize dyalòg, kòm Mathias ou di l talè a, si l ta vle mete l o sèvis di pèp, men m prekonize dyalòg, si se yon eleksyon antisipe ki genyen, paske pozisyon k la, mesye Marvel, li pa gen okenn pwojè de sosyete non. Yon sèl pwojè li gen la se pran pouvwa. Men yo pa janm wè kot nèg yo chita pou yo mete yon pwojè de sosyete pou yo di m kote yo prale. Kòm Mathias te di. Dakò, eben, Mathias ap ba w yon repons. Dakò, mèsi. Yon repons imedya. Sitwayen an di ke opozisyon an fè plis mal ke Jovenel. Fòk li ta idantifye pou mwen kiyès ki opozisyon an. Ki opozisyon an? Paske chak moun ap eseye bay opozisyon yon imaj, yon anblèm, yon non. Yo idantifye opozisyon an pa rapò a kèk figi medyatik, kèk figi politik de la famille politique, de la classe politique. Men, bon, mwen pale avè yo plizyè fwa, opozisyon jodi an, se, mwen di yo, popilasyon, se la jenès, se la jenès, se la mizè, se moun k ap viv lan kras yo, se moun ki, depi yo fèt, fòk yo te bòn yo. Se moun depi kote yo fèt la fòk yo te jeran. Se moun ki lan ponp men ki pa gen pwomosyon, ajan sekirite ki pap gen pwomosyon yo. Se moun ki pwofesè lekòl men ki ta dwe lekòl toujou yo. Se moun grangou gen fòs sou yo. Jiskaprezan, mizè moun yo se lan bòl la. Mizè moun yo tèlman ret lan bòl la ak kiyè a, lè yo fin manje lan bòl la, yo bwè dlo lan bòl la pou yo ka gra, yo di fòk yo manje rès grès la. E jodi an, moun yo k ap pale de opozisyon fè peyi a plis mal la, jodi an, lè Jovenel t ap moute, se te yon diskou pou l chanje sa l te ye. Y ap pale de pwojè de sosyete opozisyon pa genyen. Men jodi an, di m pwojè de sosyete Jovenel la. Si pwojè de sosyete Jovenel la, se fè detouneman de fon, bravo. Si pwojè li reyisi. Si pwojè l la se pran kòb tout enstitisyon, tout bwat leta yo pou l te fè yon karavàn mizè, bravo. Si pwojè l se pou madanm li te fè yon lajan nan Dermalog, prete zanmi l kòb lan ona, bravo. Men, pwojè de sosyete w ap di opozisyon an pa gen an, zanmi. L'opposition aujourd'hui, c'est le peuple. Afè opozisyon n ap pale pou n mete imaj sou opozisyon an, nou poko anyen. Nou nan premye mitan match la. Yo poko konprann. Tann non. Tann match la fini. Paske nou nan kar de final, demi final, final, p ap gen match retou. Nou p ap jwe 2 match menm jan Lig dè Chanpyon. Se yon sèl match n ap jwe. Premye mitan, dezyèm mitan, si posib, pwolongasyon. Dakò. Mesye Marvel, lèse m di w, se divès, wi, se divès choz sa menm yo bezwen kreye. Se sa k fè w wè entènasyonal la, mwen m toujou atribiye yo, yo gen de ajan sou teren an menm. Paske otomatikman. Reponn kout. Ale, ale, ale. Otomatikman, pèp la rive nan sitiyasyon pou l boykot sa, pou l voye pye, ou konn moun sa yo se de bosal yo ye, yo menm, yo gen de ajan yo, pou yo mete la, pou yo di w, monchè, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt. Men, jan Matyas sot di an, kamarad pa atann ke se sa k ap fèt Marriott la, se li k pral fèt. M panse rezilta se nan lari a l pral sòti. Dakò. Ou konprann? Èske anvlòp jòn gon opozisyon? Wi, nòmalman, youn nan bagay tou pou nou fè popilasyon an konnen, jan Matyas di la, opozisyon an se pèp la, opozisyon an se nou menm ki pa ka travay la, se nou menm ki pa ka manje a. Opozisyon an se pa yon gwoup de moun ke nou voye mete yo kòm dè opozisyon. Jodi a kote Matyas ye avè n la, l Marriott la oubyen l la nan stidyo avè n? Li la nan stidyo avè nou, l ap mande pou popilasyon an remobilize dimanch. Kote nou menm anvlòp jòn nou ye la jounen jodi a? Se la nou ye avè w. Kot mesye Marvel ye? Mesye Marvel la nan stidyo avèk nou. Menm moun sa k t ap poze n kesyon an, kote l ye? Li lakay li. Èske l Marriott? Non. Mwen di sa klè. Èske l la? Èske l la? Non. Èske l nan lari a? Èske l nan lari a? Wi. Èske l konn pwoblèm ki nan geto a? Se sa ki enpòtan. Jodi a pou nou ale dimanch, jan Matyas di l la, plan e pwojè de sosyete sa nou vle vini avè l la, an nou al mache ansanm, an nou ale kraze tout barikad ki anfas nou yo pou n ka vini avèk plan e pwojè de sosyete ke nou dwe vini avè l. Paske se nou chak Ayisyen k ap arive konstwi Ayiti ke n ap chèche a. Paske nou youn kote lòt. Ban m di nou ti bagay, ban m di nou trè, trè rapidman, m pral ba ou wi Matyas. Fòk dezòmè nou konnen bagay yo make san. E pandan n ap òganize mach, n ap òganize manifestasyon, fò n gen sèvis disiplin pou n kontwole moun pami nou yo kapab enfiltre pou fè dezòd, e fò n gen kapasite tou pou n veye alantou, paske gen moto, gen machin san plak, e lè w wè Jovenel di w li p ap reponn a la vyolans pa la vyolans lan, se papa vyolans lan menm wi k ap pale avè nou. Non men se lekontrè l ba nou. Se zam wi misye ap mete sou nou la. Se misye k ap tire sou nou wi. Pa fè tèt nou ilizyon non. Èske w kapab di m non w? John Mary. John Mary. Ou sot fè entèvansyon dò. Ban m kowobore. Jodi an, nan kad batay popilè la, nan kad batay ki gen nan lari an, diskou an kòmanse depi nan tèt manifestasyon an. Gon cha polisye yo devan ki di yo pa touche ase. Yo touche 19 mil goud men yo gen 19 pwoblèm chak a 1000 goud. Yo mande pou sitiyasyon yo chanje. Nan do l la gon cha legliz ki gen pwotestan yo ladan l ki di Bondye te fè bout tè sa pou yo viv, yo dwe ka viv ladan l. Pi ba gen etidyan yo, Petro Challenger yo, pi ba. Si w desann pi ba w ap jwenn peyizan yo nan diferan depatman yo. Se yon dyalòg nasyonal n ap fè nan lari a pandan n ap mache. E si w rive pi ba w ap jwenn anvlòp jòn yo. Se yon mouvman ki reyini nou tout k ap diskite nan lari an. Tout sektè dakò ansanm ke sistèm sa a echwe, fòk nou vomi l, e sèl jan pou nou vomi l, se revolisyon k pou fèt. Men, n ap salye kanmenm sa k ap pase Maryòt la. Paske se kanmenm pitit peyi an k chita k ap deside sou avni peyi an. Men nou p ap bay moun pouvwa sou nou, nou dwe bay moun pouvwa pou nou. Se poutèt sa n pale de premye mitan. Si premye mitan an byen pase, pèp la santi boul la ap byen woule, li santi l fè gòl nan sekirite, li fè gòl nan edikasyon, li fè gòl nan sante, Nan batay kont li fè gòl nan batay kont koripsyon, franchman nou konnen koup la ap nan men nou. E federasyon ap byen pase. Men sitou, e gòl nou wè n ap pran, nou wè moun ki pou pwoteje n, defann dwa nou. Filè nou deja chire. Ala wi, ala wi. Dezyèm mitan an, nou p ap menm bezwen kotch ki pa pale menm lang avèk nou an, n ap moute, e jan n di an, n ap prete non jwè brezilyen an, n ap kapab Casemiro. An Casemiro. 8 la. Dakò. Nimewo 8 li ye? Ansyen nimewo 8 la. Bon, fò nou wè nou jwe Ajanten tou, wi. E Simeone te konn kase pye yo tou, wi. Te gen Wilfried Montilus tou. On bon jwè foutbòl. Yeah. Wilfried Montilus. Ou konnen, m oblije met Ajanten tou. Wi, bon jwè ayisyen. Bon jwè ayisyen. Pa nan tou, wi, Bryan Alcéus. Bon, m pale Casemiro, Bryan. Bryan, an Bryan n ap pran yo. An Bryan. Yeah. Bon, gon bagay m ap di oditè a tou k sot rele la. Pa vin baze sou lòbèy ki gen nan Marriott pou w diskredite opozisyon. Dabò, nan opozisyon an, gen anpil divèjans. Dezyèmman, gen de moun ki vini nan Marriott la, se pou kreye menm divizyon, pou fè divèsyon. Bon, sa w ap di m la? Sa w ap di m la? Sa mwen menm m ap di nou, sa k ta etone m, se ke gon yon akò serye ki sòti nan Marriott. M t ap di, a! Peyi a bon pou anpil bagay. Sa ta etone m. Men m konnen tout dispozisyon ki pran, e ou mèt si gen lajan ki bay, pou gen de nèg kale lòt bò a, pou si w di ou vle solèy, yo di mwen menm se lalin mwen vle. Fòk ou ban mwen. Ou konprann? Toutotan w pa ban mwen sa. Toutotan w pa ban m lalin, pa gen anyen k ap mache. Ou konprann? Gen moun ki pral defann Jovenel la. Men yo pa pral di viv Jovenel non. Yo pral kreye pwoblèm nan pakèt teknikalite, nan bagay, ou konprann? Men m ap di yo, m ap di yo, youn nan fòmil ki pi senp, daprè sitwayen ke m ye a, se lakou kasasyon. E li konstitisyonèl, paske gon konstitisyon 1986 kreyòl ki pa amande. Pa gen lechwa. Ki pa amande. La n pap sot E ki rete an vigè. La n pap sot deyò. Wi. Men fò n di tou nou kontan, nou kontan ke l pa fasil pou solisyon sòti. Chak sa nèg kole tèt rapid ansanm solisyon sòti, apre pita w konprann sa sa vle di. Jodi a m konprann dwe gen diskisyon e se nòmal. Menm antre nou menm jèn k ap goumen pou peyi an, nou gon deba n ap fè sou chanjman an. Chak moun gon jan yo wè l, men nou dwe wè l pou l bon pou nou tout. Nou panse ke pale k ap fèt la, l enpòtan. L ap pèmèt nou konprann pi byen ki moun ki pou nou, ki moun ki kont nou, oubyen kòman divèjans la ye nan sosyete a. Se yon deba li ye. Mathias, n ap pran doktè Marie Antoinette Gauthier ki sanble pa ka pase. Wi doktè, kòman w ye? Ann ale vit, nou pa gen anpil tan. M pa gen anpil tan, men mwen vrèman felisite w avèk mesye, jèn mesye sa yo, e Mathias, gen yon Site Solèy ki la, se Solino ki la a? Wi, Solino, Alexandre Defert, Ebyen mwen salye nou. Ti mwen, lè m te konn al Solino, lè m te konn al kay mè a, nan Kafou Peyan, ti mwen te tou piti. E lè m ba ou, e Marvel, m pa gen lontan m pa t pran nou o debi paske m t ap travay, men m kontan tande nou la, e sa m ap di nou, se ke sistèm kapitalis mondyal ki te chita sou esklavaj nan Marvel, se pèp ayisyen ki kraze l. Nou fè yon gwo bagay deja. Ok. Sistèm sa a, kounye la, ki chita sou, m ta kapab di, neyoliberalis la. Pa bliye te gen, aprè dezyèm gè mondyal, te gen kapitalis mondyal ki te chita, kapitalis ki te chita sou liberalis la, ki vin kraze pa Reagan e Thatcher, madam Thatcher. Epi ki vin bay neo. Sa mennen nou nan ki konklizyon? Sa mennen nou nan ki konklizyon? Di n vit pa gen tan. Se sa. Donk sistèm sa a, nou wè tout konsekans sa bay e an Ayiti l pi rèd toujou paske nou se yon peyi ki te deja pòv. Enben sistèm sa a ki chita sou koripsyon, ki chita sou esklizyon, ki mete fanm akote, ki mete klas mwayèn akote, ki mete etidyan, jèn yo akote, ki mete malere malerèz yo akote, ki mete peyizan yo akote, enben li enpòtan, e jan m tande jèn yo la yo ban m espwa pou nou gonfle venn nou, pou nou bay repons a sa k ap fèt la, pou nou voye Jovenel ale, epi pou nou kraze sistèm sa, e pou nou jwenn chimen pou nou al montre lòt. lòt pèp tou kòm. Dakò, mèsi bokou, Doktè Gauthier. Fedna. Wi, n ap raple pou peyi a ke mouvman Anvlòp Jòn yo ki gen pou revandikasyon jenès la bezwen travay, nou p ap goumen pou lòt bagay, pou ke tout jèn jwenn mwayen pou yo byen aprann paske kondisyon yo reyini. Se pèmèt tou gen kredi pou sa devlope anndan jenès la, pou dwe gen yon emèjans ekonomik. Se pou sa n ap goumen. Dakò. M p ap ka bay 3 manm, chak fwa m pral di, chak fwa bouch mwen chape, m pral di jilè jòn. Youn nan bagay, youn nan bagay ke n dwe konnen, wè la, nou la, n ap pale de peyi, e peyi ki enpòtan, pa kesyon m te nan anvlòp jòn, pa t kesyon se. Dakò. E Jackson, w ap di yon dènye ti mo. Jodi a, se non, sa, alò, sa m t ap ajoute, se ke ou konnen yè te gen yon bagay ki te fèt nan Palè Nasyonal, kote ke yo di yo bay de jèn kredi. Men nou menm anndan anvlòp jòn, nou pou kredi. Men se pa sèlman kredi an. Paske lè yon jèn pral monte yon startup, fòk li gen de akonpayman, de ankadreman teknik. Paske sinon se lajan jete pa la fenèt, mesye Marvel. Pa bay 50 000 goud. Wi, se gen yon kòb k ap kraze la. Alò, mwen sa m. Alexandre, ann ale, rapid. Sa m t ap di nan kesyon Lakou de kasasyon an, mesye Marvel, Si w ap raple w nan altènativ konsansyèl la, depi dè le depa, nou menm nan sektè demokratik la, ansanm dirijan ki t ap goumen nan lari an, yo te di se Lakou de kasasyon. Men pou Lakou de kasasyon an, nou te trase yon ansanm de chemen. Nou te di, Lakou de kasasyon an, nou konnen gen anpil moun ladan yo, mesye Marvel, e pa mwen ki pral di w, tout moun konn tout moun. Nou te di sou ki kritè nou pral chwazi yo. Kidonk, jodi an, m pa panse okenn moun, okenn mèsenè, okenn malfra pral antre nan jwèt la pou konprann yo pral gate jwèt la. Pou pa di bagay. Li pa oblije Se yon bagay ki pirman konstitisyonèl. Non, alò, mesye Marvel, wi, kapab de bòn fwa, ki pa konprann, ki pa dakò. Men tou kòm tou, gen de moun mal Mesye Marvel, dakò, Alexandre, tande, ou pa gen tan devlope lide a yon lòt lè. Ban m bay Mathias bay dènye mo pa l, paske lè a rive. N ap salye tout òganizasyon nan nivo Site Solèy yo, patikilyèman Bare yo, men ankò yon fwa, tèt de mò Kwadèboukè, respè, Bèlè, respè. Jodi a n ap di popilasyon randevou a kase pou dimanch. Dimanche pa le jour consacré au repos, à la prière et la messe ankò. Dimanche c'est le jour consacré au combat. Nou batay dimanch, n ap bloke. Nou pral pase yon semèn nwa. Nou pral rive nan 18 novanm. E tout nèg ki prale wi yo gentan sou tab la. Yo pare pou yo mouri pou konviksyon yo, pou batay la. Yo pare pou yo fè listwa ke papa a manman yo pa t fè pou yo. Yo pare pou yo respekte sa Desalin te trase kòm wout lan. Jodi a, n ap di popilasyon an randevou a kase. Randevou a kase nan Kafou Rezistans lan, kote nou pral pote plent bay lapolis, bay direksyon jeneral lapolis la, sou tout polisye ak inifòm. Polisye yo bay inifòm. Polisye politize, polisye politisyen. E n ap pral di direksyon jeneral lapolis la, nou wè yo, nou konnen yo. Yo menm tou yo konnen yo. E n ap salye tou, ankò yon fwa, tout polisye pwoteje ek sèvi yo, ki aprann konprann ke popilasyon an, se konplis yo. Se nan men popilasyon achte manje, se la achte bwè, se la achte kredi, e lan men yo lwe kay. Donk randevou a kase pou dimanch, dimanch, pou n al pote yon repons pou Kafou Rezistans, e n ap tann tout baz yo k ap pase nan zòn. Matyas, m panse se tout peyi a k ap mobilize. Wi, tout peyi a k ap mobilize. Lè w pran Bèlè, lè w pran. Non, men Bèlè ap rejwenn nou ankò yon fwa nan Kafou Rezistans. Y ap vin jwenn nou nan Kafou Rezistans pou nou moute. Wi, se sa m di w, pou n al nan direksyon, wè, pou nou kwaze. Men fò n konnen eskadwon lanmò yo deyò tou. Wi, nou konnen, non, nou pa, lè nou nan batay, lè nou nan batay. E nèg ki di yo p ap fè vyolans, se yo ki chèf vyolans. Kareman, nou konnen. Randevou a kase pou dimanch, pou n al pote plent bay polis nou an k ap touche lajan nou an, men k ap touche l mal, paske se 19 mil goud pou 19 pwoblèm. Dakò. Mèsi anpil.